Byenveni sou yon nouvo videyo. Nan videyo jodi a, yon resèt byen fasil. Senpleman n ap bezwen 2 engredyan. Premye engredyan se lalwa oubyen aloe vera, jan w konnen li menm li rele a. Apre sa, n ap itilize l pou nou kapab prepare yon lwil pou moun ki gen cheve sèk, cheve maltrete, cheve k ap kase. Pou nou prepare lwil sa, sèl sa n ap fè, anvan nou itilize lalwa a, yon nwit anvan n ap mete l tranpe nan dlo pou l ka jete tout toksin li gen an pou li pa grate nou, ok, e konsa tou pou li pa fè nou alèji. Nou wè ke mwen rache l ti moso piti, ok. Sa se pou nou kapab ka itilize l avè sa nou pral fè a, ok. Kounyela mwen fin mete l nan chodyè a, mwen pral ajoute yon lwil, ok. Ou menm ou kapab itilize yon lwil ou renmen oubyen sa ou genyen, men sèl sa, itilize yon lwil ki lejè pou l kapab byen prepare lwil la, pa itilize lwil ki lou tankou lwil maskriti, lwil sa pap kapab fè l. Ou kapab itilize l men se lè w fin prepare l ou kapab ajoute l, ok. Lwil sa ou kapab fè beny de lwil ansanm avè l, ou kapab benyen, se le idratasyon pou timoun oubyen pou granmoun, tout moun kapab itilize l, depi ou pa alèji avè lalwa, ou pa alèji ansanm avè lwil oliv, ok. Nou wè kantite lwil ke mwen menm mwen ajoute pou nou kapab prepare ti resèt sa, ok. Sa se yon bon ti lwil kapilè pou kapab fè cheve w grandi, fè cheve w pouse. Si w gen cheve sèk, ou bezwen pou cheve w kapab byen nouri, lè w fin lave l, ebyen m ap di w, fè ti lwil sa. E konsa tou, si w poko abòne sou chanèl la, abòne, like, ede nou pataje videyo a. Kounyela, mwen mete l sou dife. Pa ba l dife ki wo pou l pa twò fri twò rapid, pou l pa pran twòp chalè, paske sa ap fè lwil la pèdi vitamin li e konsa tou lalwa ap pèdi tout pwopyete ke li genyen pou l kapab idrate fè cheve nou, pou l fè cheve nou dous. Ebyen, m ap di w ti lwil sa, si ou menm ou gen cheve ki sèk, ki maltrete, ou kapab itilize l, l ap fè cheve a swa, l ap fè l dous. E konsa tou lè sa, l ap pi manehable pou kapab penyen kenenpòt kwafi ke w bezwen penyen, ok. Si ou menm ou poko prepare ti lwil sa, m ap konseye w prepare l, menm lè w gen cheve ki natirèl, ou gen cheve ki gen pèmanant, ou kapab itilize l. Si w gen cheve ki gen pèmanant, ou kapab itilize l anvan. Ok, sa nou deja wè lwil la fin fri, nou wè kòman mwen fri l, mwen pa ba l gwo dife, ok, mwen koule l. Apre sa, mwen retire tout ma lalwa. Konsa tou m ap di w ma lalwa ou pa dwa jete l, ou kapab itilize l pou prepare yon lòt trètman, ok. Sa se kantite lwil ke mwen fè, ok. Sa se lwil pou m sele idratasyon, konsa tou m ka fè beny de lwil avè l, lè m ap penyen m mete l. Ou kapab itil jan ou vle nan cheve w, li p ap fè w anyen. Konsa tou ou ka mete yon ti omega 3, ou ka mete yon ti vitamin E, oubyen ou ka ajoute lòt lwil ladan ke ou renmen, ou ka mete yon ti lwil esansyèl. Ok, pou li kapab ba l yon pi bon sant. Men sèl sa m ap di nou, lwil la pa gen move sant, sèl sant li genyen, li genyen, li pa gen okenn move sant. E konsa tou lè nou penyen ansanm avè l, n ap wè li fè cheve a swa, cheve a p ap rèd nan. Si w poko abòne, fè sa silvouplè, w ap ede m.